ki li menm ap pale ansanm avèk jounalis yo. Tande. Sitiyasyon. Bon, m di yon pakèt bagay. Li pa ka di espesifikman kisa m te di ki deranje. E si te poze kesyon kisa m te di espesifikman ki deranje, e ke l pa kapab di. Bon, sa k pase jodi a? Ekoute, m pa rantre nan kad nòmal, egzèsis metye m. E sa rive, antanke jounalis, donk egalman lidè dopinyon, m pa pè ke lajistis rele m pou poze m kesyon sou entèvansyon m te fè nan radyo, sou yon kòmantè. Men m kwè ke jodi a tou, e fò nou klè ke peyi sa a, mwen menm ki panse ke m ap fè yon bon travay, e ke vwala ke peyi a pa rekonèt li. Donk, bon, 80 tan, pa t gen manda, pa t gen anyen. Lè m mande komisè la, mwen di l ke se yon arestasyon, li di m gen flagran deli. M di a bon? Epi mwen monte machin nan, li vin avèk mwen nan komisarya. Se premye tan li desann avèk mwen Dèlma 31. M pa konn sa k pase onivo di Dèlma, de Dèlma, li bifike pa Dèlma 33, answit Dèlma 75, Dèlma 83, epi finalman se komisarya de. Non, li pa t minote m. Li pa t minote m. Se te de vwayajè jisteman. Donk nèg yo pran mwen epi yo vin avèk mwen la. Tousuit, tousuit m te fin fè emisyon an. Non, ekoute, nou abitye a bagay sa yo, donk m panse ke n ap kontinye sèvi popilasyon an. Mwen lib kounye a, m ap.